kanpe! Kanal la p ap kanpe! Kanal la p ap kanpe! Nou la jodi a pou nou fè yon ti vizit, pou nou gade jan travay la ap pwogrese. Jodi a, nou la pou nou di nou fyè, nou kontan pou nou wè pwogresyon travay la. Papa? Oh, se trè byen. Sa se yon fyète lè nou vini pou nou kapab wè kalite travay ki genyen. Malgre l pran ti tan, men pito nou mize nan wout, nou pote bon komisyon. Se trè byen. Mwen vle di chak grenn Ayisyen, kote w ye nan mond la, ou dwe santi w fyè de travay sa k ap fèt la. Ou bezwen vin vizite kanal sa. Fè efò, fè yon ti efò pou vin vizite. Si w pa ka vin vizite, mete men w sipòte travay la. Paske sa a pral devni yon patrimwàn nasyonal. Sa bezwen rantre nan lis nou kòm yon patrimwàn nasyonal. Donk, se pa bagay jwèt li ye, sa se fyète nou ap leve eskanp figi nou devan Dominiken an. M kontan wè travay moun yo fè. Sa yo bezwen bwavo pou tout moun yo ki travay pa bò isit la. Yon gwo bwavo, yon gwo bagay. Epi jodi a nou la, nou gen yon ti aktivite n ap fè. M ap pale yon ti jan, ti kras sou sa, men avan m pale de aktivite a, nou vini avèk Miss Haiti, Pascale Bellony, se li menm ki te reprezante peyi nou nan yon gwo konkou, yon konkou mondyal, epi li vini pou pale avèk pèp la, epi pou li selebre avèk moun k ap travay nan kanal la, paske n ap gen yon gwo selebrasyon avèk yo. Bonswa tout moun! Bonswa, Miss. Bonswa, mwen se Pascale Bellony, Miss Haiti Univers 2021. Mwen fyè dèske m la pou m wè istwa ke n ap kreye, istwa ke n ap bati sou li an. Mwen te di sa deja, m ap di l ankò, nou menm nou se kouraj, nou se fòs, nou se kontinyasyon ke zansèt nou yo te kòmanse a. Alò mwen kwè ke non nou tout pral ekri dan listwa, lemonn ap wè ke Ayiti la toujou, Ayiti solid, e nou menm Ayiti nou ka mete tèt nou ansanm, nou ka acheve kenpòt sa ke nou dezire. Alò kanal la p ap kanpe, n ap vanse devan toujou. Mèsi. Pascale, lè ou te vini nan kanal la pou premye fwa, jodi a se premye fwa kòm dyaspora, se kisa ou te panse, kisa ou te santi? M di si nou ka mete tèt nou ansanm pou nou bati yon kanal konsa, nan yon ti tan konsa, kisa nou pa ka fè? Se vre. Kisa nou pa ka fè? Se vre. Se vre. Alò, m panse ke kanal la se kòmansman chanjman, kòmansman chanjman peyi Dayiti bezwen. Paske nou kapab, li nan nou. Li nan nou. Jan drapo nou an di, l'union fait la force, e m wè kanal la se yon reprezantasyon sa ye. Alò, mwen santi m trè emu, m se moun Okap, m santi m fyè paske moun nan zòn nò, nou konnen nou se revolisyonè. Wi. E ak kanal sa, n ap kontinye vanse. Mèsi, Miss Haiti 2021. So, nou la jodi a pou 2 rezon. Premyèman, nou gentan achte 20 kamyon wòch larivyè. Yo ta dwe deja la depi yè, men ou wè lapli a, se sa ki fè nou fè yon ti pòz. Wi, men kanmenm nou deja achte sa, 20 kamyon yo, yo gen pou yo vini, epi n ap ede pou nou, si ou wè, kòman ou rele miray sa? Gabyon. Gabyon an, se nou menm k ap ede. Nou te deja achte yon lòt 20 kamyon, men plis ke sa. Plis ke 20, men kounye a nou ap ajoute, n ap mete yon lòt 20, paske nou konnen kanal la p ap kanpe. Si gen bezwen, nou bezwen reponn a bezwen yo. N ap kontinye reponn a bezwen yo. Dezyèm rezon, can I announce that we're doing a party? Dezyèm rezon poukisa nou la jodi a, se paske se fen ane. Se moman pou kè kontan, moman pou fèt, moman pou lajwa. Sa nou deside fè, nou deside pran 200 moun. Se pa tout moun k ap travay nan kanal la, paske se plis pase 200 moun k ap travay nan kanal la, men n ap pran 200 moun pou nou selebre avèk yo, nou òganize yon bèl ti repa, yon ti dine, n ap chita avèk yo, manje avèk yo, chante, danse. Nou gen pou nou, si nou gen lòt bagay pou nou fè, n ap fè lòt bagay avèk yo, men se yon moman kote nou vle moun yo gen kè kontan paske yo travay di pou sa, yo merite plis pase sa nou kapab fè. Nou vle ankouraje yo pou bon travay y ap fè. Donk, sa trè trè, paske sa se pou nou tout li ye. Sa valab pou le peyi. Sa se kòmansman libète nou. M pa konn si nou janm imajine apre 1804 ke nou te fè, apre batay kontre Napoléon nou te fè, ebyen, sa se pi gran bagay ke nou, ki ini Ayisyen ansanm. Sa vle di, sa se yon senbòl de libète. Li trè trè enpòtan. Donk nou bezwen mete men nou ansanm, met kouraj nou ansanm, met diferans nou de kote pou ke nou kapab ale ansanm, pou ke nou kapab reyalize pwojè sa. E se yon bon pwojè, m wè li, l ap mache trè byen. Donk, mwen konplimante pou sa. Mèsi paske ou te mete men w. Mèsi paske ou renmen peyi Dayiti. Paske menm si ou ka vizite tout lòt peyi, men se la a ki pou ou, se la a lonbrit nou koupe, se peyi Dayiti ki pou nou. Donk nou pa ka jete chodyè ki pou nou. Mèsi bokou. An nou kontinye mete men nou, an nou travay ansanm pou nou reyisi Ayiti. Jodi a, nou konstwi yon kanal, demen n ap konstwi yon lopital, yon lekòl, demen n ap konstwi peyi nou. Sa se yon senbòl de kouraj, yon senbòl de chanjman. Felisitasyon a tout moun. Kanal la p ap kanpe! Kanal la p ap kanpe! Ayiti p ap peri! Jamè! Ok, lè n konnen detèminasyon nou depi o debi nan kanal la, nou toujou sipòte, men n gade gen BSAP ki gen yon baz BSAP k ap konstwi la, èske nou pa panse apòte sipò nou ba yo tou? Wi, byen si nou vrèman panse sou sa. Sa ki.